E jodi a nou tounen ak yon lòt sijè ki vrèman espesyal, ki vrèman enpòtan. Sijè a se kisa li ye? Se dèfwa yon moun konn ap travay, l ap travay trè di, li pa reyisi nan lavi l. Men ou gen yon lòt ki pa travay di, ou wè l reyisi nan lavi l. Poukisa? Ebyen, si w bezwen konn poukisa, ret branche. Epi nou gen, kòm ou konnen deja, ekonomis John ki la avè nou tou, ki la avè nou toujou jodi a pou yon lòt videyo. Ebyen, n ap prezante l. John, bonswa. Sa w pote pou pèp ayisyen an? Mwen di bonjou a tout le monde, a kameramann nou espesyalman. M pap janm inyore sa pou m pa ba l premye salitasyon an, paske se gras a li menm ki mete nou dan lespas. E bonswa tou avèk kouzen nou Jemi, e bonswa tou avèk gran piblik la ki se vrèman gran sipòtè nou nan sans sa. Paske m pa ka inyore salye nou, paske chouchou nou se mwen menm. Dakò. N ap antre nan manman sijè a ke konfrè nou pale. Diferans ki kapab gen, oubyen kòman nou kapab aprann travay. Mwen m ap rele l konsa, aprann travay. Ok, poukisa ke m pale de aprann travay? Pafwa le pli souvan, nou konn ap travay avèk yon patwon, patwon an ba w yon salè, salè a reglemante, sa di salè a fiks. Lè salè a rantre, ou gen yon fanmi, se ladann w ap e fwaye a repoze. E pafwa li pa osi sifizan pou l reponn avèk kondisyon familyal la. A men poukisa ke m pale de aprann travay? Paske le pli souvan ou te ka enjekte d'une fason sa w genyen oubyen kapital pa egzanp nan yon aktivite d'une fason pou w kapab antre, pou w kapab antre yon benefis, men fò w te gen kapital la. Se sa k fè m pale de aprann travay la. Ebyen, il suffit ke w pa gen kapital la, men a lèd de salè ke w ap antre mansyèl la, ou pral eseye d'une fason enjekte l, envesti l nan yon bagay anèks pou kapab pèmèt ou rantre yon ti bagay akote. Avèk sa ke w ap antre akote a, akote de salè ke ou genyen k ap antre le mwa, lè sa li menm l ap ba w yon benefis siplemantè. Anben, gras a benefis siplemantè sa ke w ap antre a, la se ekonomis la k ap pale, gras a benefis sa siplemantè a w ap antre a, ou ka kreye yon kapital avè l. Il suffit ke w kreye yon kapital, lè sa ou pral envesti w etan ke patwon, si w pa vle travay d'une fason avèk moun pou w gen yon salè limite. Mwen menm se yon bagay m toujou kwè, m toujou kwè nan, m pa kwè nan kòb sere an bank. Rezon bank yo pa ba w okenn lopòtinite enterè sou salè w la d'une fason pou w ta santi w kontan, ou ta santi w satisfè. Men lòske w envesti l nan yon aktivite kèlkonk, sa pèmèt ou ou klase d'une fason amelyore. Avèk sa, bidjè ke w genyen oubyen plan ke w genyen pou envesti nan yon domèn kèlkonk pou antre plis enterè, li vin pi fasil. Se konsa m wè l etanke ekonomis. E mwen trè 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 apresye apwòch ou a, kote ou pale de pandan jèn ap travay ak patwon an, itilize yon lòt mwayen pou l pa depann de sèlman salè la patwon an. Men, kon bagay yo toujou di, pa egzanp, ou vle pale egzakteman de biznis, penpòt sa li ye a, kit li te gwo, kit li te piti, biznis egal biznis. Men, nan biznis gen le wo, gen le ba. Jèn sa, petèt gen moun ki ap gade nou la ki pa konn sa k rele biznis, ki pa konn kòman pou l konpòte l lòske biznis la, m p ap di fè fayit non, lè l ta rive nan faz anba, paske nan tout sa w fè nan lavi, gen moman ou ap byen pase, e gen moman tou ki an difikilte. Pa egzanp, lè jèn nan rive nan moman l ap difikilte, nan moman difikilte sa yo, ki konpòtman l dwe genyen? Bon, lè w pa, kèlkeswa biznis ke ou gen entansyon fè, li mande w an premye pati fò w konnen e mache a. Poukisa m di w pou w konnen mache a? Paske le pli souvan, pa rantre, il sifi ke se premyè entèvansyon w ap fè nan sans lan, se yon jèn ou ye ki fèk ap aparèt, pa rantre nan sa ke ou poko yon ti jan plizoumwen ka esplike ou ka eseye konprann. Poukisa m vle di sa? Paske se fòse w ap fòse pou w gen kapital. Ou poko gen kapital la. Ou pa ka enjekte l nenpòt kòman. Si w enjekte l, ou fè fayit. Sètadi ou gentan echwe dè le depa. A men si w echwe dès le départ, pa gen inisyativ ankò, ou pa ka avanse nil pa. E sa k fè m toujou di w, ou oblije w chache konnen le peu qu'il soit ti espas ke ou pral eseye enjekte ou d'une façon pou fè biznis la. Pa egzanp, nou pral pran egzanp byen. Ann pran egzanp ki tè atè, ki pi bagay banal. Ann gade peyi nou, peyi nou Ayiti lakay. Ou konn wè moun nan avèk yon ti panyen pichtach, l ap fè biznis. E li nan Pòtoprens, e l ap peye kay ladann, li manje ladann. Se paske mache sa, li konnen l. Egzakteman. W ap wè si moun sa, si l ap agrandi administrasyon lan, l ap grandi l nan menm domèn nan paske l gentan gen yon piblik devan l. Ki gen yon piblik ki gentan ap tann li. Sètadi, se non sèlman fè biznis, se konn kòman pou n oryante nou tou pou n pa pran echèk. Paske fayit la, se kòmsi se yon kout kouto nan kè w pran. Ok. Ok. E gen yon sitasyon Nelson Mandela, mwen renmen anpil. M panse Nelson Mandela se yon prezidan mwen renmen anpil tou paske nou konn ap fè deba off mic, andeyò de videyo sa n ap fè jodi a, nou tou konn fè deba. Kote misye di, Quand je gagne, je gagne. Quand je perds, je apprends. Sa vle di, li menm nan lavi li pa janm pèdi. Sa vle di, nan moman l ap pèdi, li tire yon leson. Li tire yon leson, sa vle di, kote l pè, kote nou ta swadizan di l pèdi jodi a, li tire yon leson, demen li p ap tonbe nan menm pyèj sa ankò. Kisa m vle di egzakteman pa sitasyon Nelson Mandela sa a? Nan lavi, ou menm k ap gad videyo sa a, ou dwe konnen lavi a pa pou woz pou ou chak jou. Fò w prepare moralman pou sa. Lè lavi a parèt difisilman pou ou, ou gon jan pou konpòte w. E lè lavi a parèt fasil pou ou, m p ap di fasil non, ann di lè pa egzanp, lè w ap pote fwi nan yon moman, paske nan lavi konsa li ye. Gen yon moman w pote fwi e gen yon moman tou pou konnen echèk. Kounye a la, chak moman sa ou dwe konn kòman pou konpòte w. Enben, ok. E John, lè w pale de biznis, ou pale de tou sa. Nan biznis la gen tou sa ladan l. Ou menm jèn ki panse pou fè biznis, ou gon jan pou konpòte w. Ebyen, pou mo biznis la, pi devan nan lòt videyo, n ap bay plis detay sou li, kòman ou ka fè biznis, kòman ou ka kòmanse avèk pe sa w genyen. Nan lòt videyo, n ap toujou ret branche, toujou ret konekte. N ap toujou vin avèk lòt videyo konsènan biznis, espesyalman ou menm ki gen ide pou fè biznis. Konekte avè nou e n ap toujou vin ak lòt videyo. Epi John, ki dènye mo w ap ba yon moun ki ta ki vle sa? Kòm ou te pran egzanp. Konkli nan sans sa yo. Pa rapò a sitasyon Nelson Mandela ke ou pote, ou vin avè l la. Gen yon bagay pou n eseye konprann ant òm politik e biznisman nan. Òm politik la li menm, vi l se lite sou echèk l ap lite ankò jiskaske l atenn rèv li. Men òm biznisman nan tonbe li ankò yon lopòtinite pou l pèmèt ou konn kòman ou dwe mache, men w ap toujou goumen pou w pa tonbe. Paske a chak moman ke yon òm biznisman tonbe, se kapital ou k pran kou. E lè kapital la pran kou, sa se yon veritab tèt chaje l ye. Pa bliye si w se yon inisyatè, ou fèk ap inisye w sur le champ du business. Pa bliye, a chak moman ke ou menm etan ke inisyatè nan sur le champ du business, si w entèvni ou tonbe, se yon pwoblèm katastwofik li ye pou ou. Paske pawòl la di fò w tonbe pou w konn kòman pou w aprann mache. Men li menm biznisman nan li menm li pa janm eseye tolere echèk nan lakay li. Men li fè pati de lavi. Li fè pati de lavi. Anben se sa k fè o jou le jou ou toujou goumen. Gon bagay mwen toujou ekonomis toujou eseye wè anfas. Pito ke nan benefis ou an, sa ke ou ta atann, ou te espere pou te antre nan benefis lan, li pa rantre, ou antre mwens ke se kapital la ki atake. Lè kapital la atake, e kòmsi se yon, ou kapab di se yon vèmin ou genyen ki tonbe nan yon plant ou genyen ke ou te plante, ki ta la pou grandi e ki ta merite ba w fwi, ki pa ba w fwi. E kapital la, se kè biznis lan, se san biznis lan. Konprann? Se li menm ki pou alimante l. Sa di, si yon pati nan biznis ou oubyen yon tyè oubyen de tyè nan benefis ou touche, sa pa nwi, ou pral kreye yon lòt emergency, oubyen a lèd de pansè biznis ou an, pou w kapab d'une façon ou pran yon nouvèl oryantasyon pou w di men kòman m kapab defini yon nouvèl oryantasyon pou m antre plis benefis. Anben, sou apwòch la ke m fè l konsa, nou menm etanke biznisman, toujou travay tout kapasite, tout entèlijans nou d'une façon pou kapital nou pa atake, kapital envesti a pa atake. Men si l atake, sa pa pèmèt ou d'une façon se lavi fini, se lechèk total. Redefini estrateji a d'une façon ke pou n kapab oryante nou, pou n kapab debouche sou benefis, pou n pa tonbe sou pèt. Ou konprann? E ou menm ki t ap gad videyo sa ansanm avè nou an, nou di w mèsi. Sa n ap di w? Ou renmen sa n ap di yo? Ou gen ide biznis? Toujou rete konekte ansanm avè nou. Pataje videyo a, fè plis moun tande. Chak fwa plis moun tande, li pi bon. Ou fè yon frè w tande, sa ka rive tou ou pa enterese avè l. Men ou gen yon frè w ki enterese ak biznis. Ou gen yon zanmi w ki enterese ak biznis, pataje l pou plis moun ka tande l. N ap toujou vin ak bèl konsèy, n ap toujou vin avèk lòt sijè ki vrèman enpòtan, n ap toujou vin ak tout tip de sijè. Se sa k fè nou di w abòne, pataje. Se konsa w ka ede nou. Ebyen, nou di w mèsi deja, mèsi davans ou menm ki poko abòne, e nou di w mèsi deja pou ou menm ki abòne deja. Mil mèsi, m renmen nou anpil, oke.